Al nan travay, pandansetan m te konn al nan travay la, e mason m te konn al. Pandan nèg yo ap ban m presyon, petèt m anndan, men m pa vle ale pou m kite manzè deyò. Si m ale kite manzè deyò, manzè ka mouri. Kounya lè yo di m kenbe zam pou yo. Mwen menm m pa fè tèt di m kenbe zam pou yo, se yon 12 yo te ban m kenbe. Mwen menm ki bezwen jere tèt mwen pou m ale, m fin kenbe zam lan, apre sa, m al met zam lan lakay la. Non, e yo ki te moutre m li wi. E yo ki te moutre m li. Kounye a m fin mete l lakay la mwen menm, m fèmen pòt mwen, m ale. Ki kote yo te arete w? Aken. Sa w vin fè nan zòn nan? Chèf yo k mennen m. Chèf yo k mennen m. Chèf yo? Wi. Ki chèf? Ki bò mennen w? Okay, yo di m la wi, Okay li rele. M pa konn zòn sa yo. Kiyès ki mennen w isi? Kiyès ki mennen w isi? Bon. Sa m fè chèf mwen? Sa m fè k mennen m? Kisa w fè? Ak ki moun ou te ye? Mwen menm? Ak ki moun ou te ye? Ak ki moun m te ye? Ki moun ki te akonpanye w? Wi. Demwazèl sa. Sa w te mennen l vin fè isi? Wi. Li te mennen l vin nan tretman, vin rekipere vant li k ap fè l mal. Li te li pran nan cham. Paske depi vant fè mal sa pran l, e rele l ap rele anmwe la pou l atè. Yo mèt bèl fè ba l manje, li pa vle manje. M mèt fè manje lakay manman m, papa m pot pou li, li pa vle manje. Vant fè mal la, paske yo voye maladi sou li. Paske mwen di vini pou l trete l, frè l yo, kounye a l ap desann pou l al trete. Ki bò w t ap desann avèk li dirèkteman? Mowon m t ap desann avè li. Moun Mowon ye ou menm? Papa m ret Mowon, li menm li se moun Mowon tou. Bon, m kite kay manman m de twa semèn, paske e malad m vin malad, kounye a lè m rele yo, yo di m desann pou m vin nan tretman. Non, vant fè mal sa, yon vant fè mal ki dire, m gen nenpòt dezan sou mwen pandan m pran l. Ki relasyon w gen ak Ti Makak? M pa konn Ti Makak la non chèf. M pa konnen l non. Dye ti nonm mwen ye. Mazie. Nèg ki te fòse w manyen zam nan, kòman l rele? Mèsidye. Ki kote Mèsidye a lokalize? Fò Dimanch. Men mwen Mèsidye a pa twò lwen avèk Dyedinon an. Lètil? Èske pa e menm non an vire la, Mèsidye ak Dyedinon? Non. Non. Li chèf zòn papa, e li ki chèf zòn wi. Chèf ki zòn? Chèf Fò Dimanch lan. Fò Dimanch pi ba w ap Jeremi? Pi wo. Nèg yo te pran pyès mwen nan men m yè. Nèg Matisan. Ou pa konn laj ou, kouman ou fè gen pyès? A men m fè l sou yon laj chèf mwen, pase manman m pa t ban m, pa t ban m. Ak ki pyès ou fè l? Pyès la, li nan men nèg yo wi. Enben nèg yo fouye. Pou fè pyès idantite a, fò w ale avèk yon pyès kanmenm. Ak ki pyès ou fè l? A men non m annik bay, m bay yon lay. Yo fin fè fotokopi a ban mwen. Apre sa, yo di m tounen avè l, m tounen avè l. Yo fè kat la ban mwen, fotokopi a, m te pa t itilize. Ou pa t al ak okenn pyès pou al fè kat la? Non, m pa t gen okenn pyès non, papa cheri. E laj la sèlman m te bay. Pran wi. Yo pran. Yo pran. M te gen kòb lan valiz mwen, yo pran. Men rès kòb la, 50 dola m ret ladan, yo pran. M te gen yon ti telefòn a bouton, yo pran tout. Non, m pa bay manti non, papa. Ou pa gen okenn pyès, ou pa gen lisans pou al fè kat ou bay laj ou ak ou non, epi yo fè l ba ou? E moun APSI yo ki te fè l pou mwen. Kote m al fè a te fèmen. M potko gen laj la, kounye a la lè m gen laj la, m al fè pyès la, m wè kote a fèmen, m al yon lòt kote m wè l fèmen, m di a, si m al andeyò, m ap fè l andeyò, m ka fè l andeyò ka pi ban mwen l vit, paske m potko gen laj la. Ou pa gen tatou sou ou? Fò Dimanch mwen konnen. Men pandan m ap mache, li konn vin nan bò pa mwen tou, m tou kwaze avè l. Vire vire do. Vire do. M te lan kan ansanm avè l epi ke li te konn, li te lan ti kout avè m pou te jalouzi, m te kite kay la m al ret Taba. Taba vin kay kay pil fanmi m kanal. Tonton m ki rele Jemelson, yon lòt dam mari li. Li konn vin okay. Hein? Kisa l konn fè? E, kijan mesye sa rele a kenbe l ankò? Kòman? Bay, konn filme bagay moun wi, tankou sa n ap fè a wi, avokat. Men moun dam mari. Ban m ba w doub la. Jenelson. Ou pral kay bòkò. Makomè, makomè. W ap gade l pou touye Jean li gen fason nan mi an. Makomè, fon ti silans, fon ti silans. Ou di, ou di, ou di mesye a kite bagay la. Madam, Ou di ou di mesye a kite bagay la. Ki bagay ou di l kite a menm? Pale avè m klè. Kisa w di l kite a? Kisa w di l kite a? Kite baz nèg yo lan baz li ye a, kite l. Paske nèg yo vle tiye l pou l petèt li pa ka kenbe, petèt li pa vle kenbe zam nan. Kisa nèg sa yo ap fè yo menm kòm aktivite? Nèg Fò Dimanch yo. Sa w te di talè a? Kenbe, kite chimè a. Men kòman chimè a menm ye? Jis, yo ba l yon bwa 12 kenbe lan men l. Li grangou, yo pa konn sa l manje. Li grangou, yo pa konn sa l manje. Si, tankou la m pase vin wè l, jou sa m pase vin wè l, m ka lage yon 10 dola lan men l, m lage l lan men l pou l manje. Grangou pa sou kont li, mesye yo. Depi a, grangou pa sou kont mesye yo. Bon, mwen konn pase lakay la, m konn ba l 10 dola pou l manje. Kote w konn pase pou w al wè l? Mwen menm, m konn peye machin pase m al wè l Fò Dimanch, m mete machin nan lage m devan Fò Dimanch, depi m fin wè l, apre sa m ale. Kenbe l nan men l, bat seren an. Ki djòb ou fè ak 2 zam? Bat seren an, seren an. Mesye, mesye, silvouplè. Men djòb m fè avè l chèf, yon kote yo mete m pou m veye. Sa vle di ou te yon sòlda? Wi. Nan ka sa, ou se yon sòlda? Wi. Yo poste w? Wi. Ay, m pa konn anyen, m pa konn fè zak bagay sa yo avè l. Kote yo mete m lan, e la m rete. Sa vle di 12 la, avèk 12 la ou inofansif. Sèlman w ap veye? Sa w ap veye a? Bon, m tande yo gen lòt nèg ki E pa tande w èlmi yo. tande, di sa w ap veye a. Èlmi ap veye, tankou èlmi an, nèg ki anfas yo, tankou gen nèg, m tande gen nèg anlè Site Solèy, yo pa byen avè yo. E si w ta wè youn nan nèg sa yo pa nan 12 sa nan men w, kisa w ap fè? Ah chèf, m ap kouri, bon, kot 12 ka, ah, ah, m ap kouri, rete. Pandan w sou pòs, ou pa janm kwaze a bakòp polis? Non. Nan zòn ou ye a, lapolis pa pase la? Lè fini, nou pa ann afè ak lapolis, non. Men si w sou pòs, ou pa yon zam nan men w. Lapolis sikile jan l vle. Mwen menm, m ap kouri, m kite l. W ap kouri kite l? Ah, m ap kouri, m kite l epi m ap sove. Bon, m pa gen anpil tan, non. Konbyen E nan mwa janvye a, nan mwa janvye a m te rantre. M pa konn fè bagay sa yo. Sa vle di 12 sa nan men w la, se yon 12 tou nèf ki poko janm itilize. E pa tou nèf. E bagay kanni m wè yo te ban m kenbe a chèf. Bagay. Y ap dekale m, y ap bat mwen. Y ap bat mwen. Kòman y ap bat ou a? Wi. Yo pa ban m dwa, yo pa ban m dwa. E bon chèf ou ye? Yo pa ban m dwa pou sa. Mèsi Djelele. Enben, si w wè nèg Site Solèy yo, kòman w ap fè fè yo konnen? Bon, m ap di yo sa, paske gen lòt nèg. Gen lòt nèg. M ap rele yo, m di yo, men nèg avayi yo. M pa konn non Ti Makak menm non. Ou poko kwaze avè l anfas ditou? Ditou, ditou. Li pa fanmi avè w? Non, bon, m pa konn. E tande m nan y ap di Ti Makak la, ni nan televizyon m pa konn wè misye, m pa bezwen pale pou m anfas. Yon vant fè mal m resevwa. Kòman? Yon vant fè mal m resevwa, li gen nenpòt 2 zan nan vant mwen. 2 zan. Te gen remèd lan menm m ap bwè. Remèd yo, Remèd la fini yè? Remèd yo ban m lan, li pa ka fè anyen pou mwen. Yo di m e sèl manman m ki ka trete m nan ka sa, e cham li ye. M desann m al jwenn li. Pase tout remèd yo fè mwen m bwè, vant fè mal la, la l ap manje m. E kòmsi se yon, e kòmsi se yon bèt k anndan m k ap kouri. Kounye a yo di m e sèl manman m ki ka trete m. Non, depi nan lè 5 è di maten, m te bò Lido. Kounye a nou rete bò Lido, n pa jwenn machin, m kanpe, m kanpe, m kanpe. Se lè bis yo soti Minotri, e lè sa a m jwenn machin. Lè pou n deplase, bis la an pàn. Se yon lòt yo pran bò Lido k pa t ap menm vwayaje, jodi a l t ap vwayaje, yo ba l vwayaj la, ki fè nou deplase. Bon, lè n rive Aken la, kawotchou a eklate ankò, li rete la. M nan machin nan. Maten an, nan lè 8 è pral 9 è, yo te pran telefòn mwen Matisan yè avèk, wi, avèk pyès mwen. Lòt nèg ki te nan baz menm jan avè nou? Non, pa t gen lòt mesye m te wè nan machin nan, men m pa konnen yo. Lòt nèg ki pote zam yo? Non. Ki pote zam yo? Sa yo pa t vle vwayajè nou wè nan machin nan, m pa konnen yo non. Ki aktivite, ki aktivite mari w lan ap mennen nan Pòtoprens? Aktivite, li konn travay mason, pran tè, mete l an bokit, bay ploge blòk. Apre sa, lè l vin ret anlè a, mesye yo di, Ou wè depi ou pa kenbe 12 sa ak lanmen w lan, w ap kraze tout tèt ou, m ap voye w nan kris marin nan. Kounye a la. 12 la te gentan nan men l? Lètil? 12 la te gentan nan men l? Non. Bon, di si l pa kenbe 12 la nan men l. 12 la potko nan men l. Konsa mesye w ap ba l slogan, konsa si l pa kenbe 12 la nan men l. Kounye a la, mwen, m vin jwenn, m vin jwenn 12 la nan men l. Kounye a m di, m pa renmen bagay sa pou ou non. 12 sa ak lanmen w lan, m pa renmen l pou ou non. Ou wè m pa renmen bagay sa pou ou. Depi kilè ou avèk misye? Konbyen ane ou genyen avè l? Mwen menm? Tout kesyon m poze w se ou m poze w. Ou pa bezwen di m ou menm ankò. Konbyen ane? Mwen gen yon mwa avè l. Yon mwa? Wi. Konbyen tan ou genyen a misye? Konbyen tan m bo? M pral gen yon mwa. E m pa gen anpil tan avè l. Paske lekòl, lekòl m te. Pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm. Yon mwa. Konbyen tan ou panse misye genyen depi l depi l avèk zam nan? Konbyen tan? Se avan yè la m wè li sot li te andeyò, li vini andeyò, li vini sot andeyò. Lè l te vini an, m potko avè l. Tout lè l vini sot andeyò, m poko avè l. Konbyen tan ou panse li genyen avèk zam nan nan men l? Li pa gen anpil tan non, paske avan yè la. Konbyen tan? Konbyen tan? Paske avan, chak lè yo met, yo ba l 12 la, yo bat li, yo pran l, yo pran 12 kanni an, wi. Konbyen tan? Sa w ap di la, tout sa w tout sa w ap di la, se bagay ki pase nan entèval on mwa. Tout sa w ap di la yo, tout sa w di m yo, se bagay ki pase nan entèval on mwa. On mwa? Non. Nan konbyen mwa sa te pase? Kilè l te vini sot andeyò? An desanm yo. Nan 2023? 2021. An 2021 an te sot andeyò? Nan 2021 an te li kenbe zam. An 2021 an li kenbe zam? Wi, li kenbe bagay 12 la. Oh, ou te gentan konnen, ou te gentan konnen nan 2021 an? Hein? M pa t gentan rekonèt li pandan m avè l la. M wè l nan men l. Ok. Pandan l rankontre avè m nan l ap koze, kounye a, m pa t ko wè l nan men l. Konbyen tan li genyen depi l ap koze avè w? Mwen menm? Li gen 2 mwa depi l ap koze avè m. M pa t janm konn vle reponn li. Poukisa w pa t vle reponn li? Paske ou pa renmen, ou pa renmen chèf gang? Non. Paske ou pa renmen chèf gang? Sans li te fòme l la, sans sa l ladan l lan, e sans sa m pa renmen sans sa. Ki sans ou wè l te fòme gang nan? Sans jan l kanpe, jan yo mete l kanpe nan gang l ap fè a, yo mete l kanpe, yo ba l yon vye 12 nan men l, kanpe bat nay chita nan seren an, bat nay san manje, fò dimanch, chita la bò lari, atè, anndan, veye Kris marin nan, chita. San manje, san bwè, bat nay la pou jiska sizè di maten. Lè m wè bagay sa, m pa ka nan bagay sa. M di, wè, m ap kite kay ou a ba ou, m pa bezwen ankò, m ap kite kay ou a ba ou. M tou vini, m moute Taba. Kay moun mwen yo, kay fanmi m yo, men manman m w ap jere m rete papa m w ap jere. Èske w konsyan de tout sa w sot di la yo? Mwen menm, m konsyan de tout sa m sot di la yo. Talè a, èske w te sonje. Wi. Èske w, madam, m ap pale avè w. Talè a, èske w te sonje mari w t ap pale, li te di lè nèg yo ap pwopoze l pou li pran zam nan, li rele w, li di w, èske w wè sa nèg yo fè m, m wè nèg yo ap mande m pou m pran zam, ou sonje, ou pa sonje li te di sa anba a? Wi, li te di sa. Donk, ant ou menm avè l, kiyès k ap bay manti? Mwen menm, m pa bay manti non. M te gentan di l non. Y ap di l pran zam, m di non, m pa renmen sa pou ou. Pa pran l. Kanpe la. Y ap di l pran zam. Wi. Ou di l non, ou pa renmen sa pou li, ou kanpe sa. Men talè ou fèk sot di la ou te vin jwenn li a zam nan. Ou fèk sot di, ou fèk sot di talè a la, ou te vin jwenn li avèk zam nan. Enben lè l te vin di, li vin di m pale avè m nan wi. Ou pral bay, kounye a, kounye a, bon, kounye a ban m sa k verite a. Ban sa k verite a? Men verite a. M jwenn li a, m jwenn li avèk bwa 12 la nan men l li te kenbe nan men l. M jwenn li avè l. Ok. Bon lè m ap fè jalouzi, menm Menm bat li te konn bat mwen avè l, vi ke l ap bat mwen jan m wè l ap bat mwen avè l, lè m ap fè sòt de jalouzi pou li, li konn bat mwen, kounye a la m tou kite kote l rete a. Sèl 12 la sèlman ou te konn wè nan men l? Ou pa t konn wè lòt zam ki pi kout ke 12 la, ki gen lòt fòm? Te, 12 sa te nan men l avèk yon zam, yon fo zam. Fo zam. Fo zam nan, ou konn, lè l ap soti. Fo zam nan, lè l ap soti, ou konn opere? Soti. Li konn ba ou zam nan? Non, li konn soti, e lan zòn nan li ye, wi, avèk fo zam nan. Lan zòn nan li ye avèk fo zam nan. Nòmalman, mwen menm, mwen menm ki konn zam, m pa ka konnen ki non zam fè fo. Kòman w fè konn fè zam nan fo? Paske m tande moun yo ap di e fo l ye. Ki moun ki ap di e fo a? Moun nan zòn nan ap di e fo zam, yo ba l kenbe fo zam. Lè m mande sa k lanmou nan sa sa ye? Li menm li di m ankò yon fo k lan men l lan. 12 lan k fo oubyen lòt zam nan? Ti bout manch lan di m ki fo a. Men tande, apa de 12 lan, lòt manch long yo, konbyen ou konn wè nan men misye konsa? Kisa? Manch long yo? Li pa konn nan men l. Li konn, yo konn ba l kenbe l apre sa yo pran l ankò. A se sa m di w la e 12 la yo konn bay, 12 vye 12 la kanni an rete l veye bat mwen. A vye 12 kanni. Kounye a, ki vrè non mari w? Vrè non an, vrè non rele Jedinon. E li k vrèman non an. Jedinon kisa? Jedinon Zwazie, wi, Zwazie. Depi kilè misye ap opere nan zòn nan kòm bandi? Nan zòn bò lakay li? Opere? Depi kilè l ap fonksyone nan zòn nan kòm bandi? Depi kilè? Madan, 20, an mwa, kilè, nan mwa kilè, 20, e pa nan 23, nan 23? Wi, nou an 2023 kounya la. Wi, 20, nan mwa 2021 an, li moute. Li sot andeyò, sot andeyò, sot andeyò. Li vin nan zòn li, li vin lakay li. Li sot andeyò, an 2021, li sot andeyò? Wi. Nan ki mwa? Ou pa sonje nan ki mwa? M pa sonje nan ki mwa non. Yo, ok. Kounya, depi lè l sot andeyò lakay li an 2021 an, depi lè sa l nan zòn nan, li ap. Li nan zòn nan, li potko kenbe zam. Li potko. Men li te gentan nan gwoup bandi a? Li potko nan gwoup bandi a. Ok. Kounya, depi kilè misye kòmanse kenbe zam nan zòn nan? Depi kilè l kòmanse? M potko, m pa vin, m pa konn depi kilè. Sa m di w la, m pa konn depi kilè l kenbe zam. Paske e lakay manman m a papa m te ye. E lakay manman a papa m ye. M pa konn depi kilè l kenbe zam. Paske m wè l nan men l. Tout lè l ap pale, m konn wè l nan men l. Lè l ap koze avè m, m te wè l nan men l. M vin lakay li, m di m pa renmen gwo bagay kann bagay 12 la pou w non. M pa renmen l pou ou.